M pa vin fè moun yo kouri la non. Bagay la pral grav wi. Manman Joam ta vin bare m lannwit, fò l ta gen bagay sou li. Fò l ta gen bon bagay sou li. Kòman w ye la? M anfòm wi. Depi m wè w, m santi chè de poul ap leve sou mwen. Tankou se lè m pral kwaze avèk madan Jewòm nan nwit avèk ti chin. M santi m gon bagay pou ou ki fò anpil. Ou wè m sanble yon lougawou? Non, se pa nan sans negatif, se nan sans pozitif. M santi yon lanmou pou ou. M tèlman renmen w. Ou konnen m renmen w deja. Hey, fon ti avanse, fon ti avanse. Kòman w esplike renmen sa menm? M renmen w, m pa ka renmen w? Ou renmen m? Wi. Ou pa menm pwòp la menm? M pa pwòp? Wi. Ou pa wè m? Depi m wè w a sèl ti rad sa yo m wè sou ou. Mwen menm, m pa janm wè w pwòp ke sa non. Sèl, sa vle di sèl ti rad la, sèl ti rad la ka fè w pa renmen m la? Bon, ta chanje w. A men, a lavni, lè w ap renmen avèk yon moun, gon bagay ki rele a lavni. A lavni, m gen dwa vin nenpòt gwo zotobre. Menm jan m gen kòmanse ye a la. Wè, yon gwo zotobre tankou m, ou ka alèz avè m. Ok, ban m di w ti pwoblèm. Ou wè w ka gen yon fanm tankou m? Wi, ou wè nou menm, èske nou wè nou prèske menm wotè? Ok. Ou ka met ban m lès? Bagay la pral grav wi. Ou ka mennen m al fè shopping chak wikenn, fè zong mwen chak wikenn, mennen m nan makèt, ban m kòb pou m al nan pwogram, esplike m. Talè wi. Ou gon bagay ou pa di wi. Bagay la pral grav wi. Ou pa mande m kote m ap vòlè non.